Bonjou, bonswa, e depandaman a kilè ou pral gade videyo sa. A note ke chanèl sa nou pale de kòman ou ka itilize telefòn ki nan men w lan pou fè lajan met nan pòch ou. E videyo sa nou pral pale w kijan pou voye lyen parinaj ou a bay yon moun pou l enskri anba w. Ok. Lè ou sou back office la konsa, w ap desann, ou pral chache lyen an pou voye bay moun nan. Depi ou fin enskri nan Codon, ou gen yon lyen, se ak lyen sa a ki pou ka fè enskripsyon pou lòt moun k ap vini anba w. Ok, men lyen an, li kòmanse pa Codon, li fini pa Dorceus 93, li se sinyati mwen. E n ap peze sou li, epi n ap di kopye l. Epi mwen prale nan WhatsApp, mwen pral voye l bay moun ke mwen bezwen fè enskripsyon an. Mwen pral voye l bay moun sa, Pegal la. Epi, m ap peze sou li la. M peze sou li, l ap ban m yon paj kote ke pou m al kòmanse fè enskripsyon an. Lè m rive, m ap mete username. Username nan kisa l ye? Ou ka met kèlkeswa sa w vle. Mete Fania. Men depi w wè l parèt an wouj konsa, konnen li envalid, gon moun ki te gentan itilize username sa deja, w ap ajoute yon lòt bagay. Mete Fania, epi m ap mete 34, 34. Ok, ou wè l ban m pase kounya la. M pral mete non. Mete non, Fania ankò. Ok, m mete prenon, se Joseph n ap di. Joseph. Ok, n ap mete adrès. Adrès n ap mete Delma pou li. Delma. Kòd postal. Kisa ki kòd postal la? Kòd postal la, se li menm ki idantifye zòn yo. W ap wè leta ayisyen yo, yo vin vrèman wè kòd postal la enpòtan, yo kòmanse fè sa nan peyi nou. Yo fè sa. Ok. N ap mete 56 67. City, se vil la, mete Senmak. Senmak. Epi peyi a, n ap kite l chwili. Email la, mete non mwen. Depi w wè email la parèt konsa, sa vle di li gen yon ti erè. M ap remete email la ankò 2 fwa. Email la 2 fwa, li ban m pase la. Ok. Epi m pral mete modpas. Modpas la se avè l ke ou pral travay, kèlkeswa kote ou pase a, telefòn ou mèt te pèdi, depi w chonje modpas la, username nan, ou toujou gen biznis. Ok. N ap mete yon username pou li, mete 8, 9. Se 8 pou l ye. Ou ka mete nimewo, epi ou mete chif ladan. Ou mete lèt ladan, eskize, lèt ladan. Ok. Depi w wè l parèt konsa, konnen gon bagay ki manke. Ok, m ap remete menm sa m te mete a. Ankò, m ap remete l ankò. De kote pou mete l. Epi, ya, li ban m pase. Lè l ban m pase la, mwen pral asepte de ti kare sa yo. M ap asepte la, m ap met yon ti ve anndan, m ap asepte la. Epi l ap di m anrejistre. Lè l di m anrejistre l, m ap peze sou li. Epi lè m rive, li pral di m, e li pral fè yon ti jwèt wobo avè m. Li ap ban m bisiklèt, l ap ban mwen semafalo. Epi m ap pran tout kare l di m yo, sa l di m pran yo, epi apre sa l ap ban m pase. Se konsa pou fè enskripsyon an, pa gen anyen ki difisil avè l. Ok, n ap mande w, ou menm ki pa t ko al vizite chanèl sa, n ap mande w al vizite l, ke n ap pote anpil lòt videyo pou ou trè byento. Babay.